Bonjou, bonswa, jodi a nou pral montre n kòman w kreye yon kont PayPal. Nou ale sou Google, n ap tape PayPal, PayPal. Lè w fin make li, donk, ou klike sou li pou n fè rechèch la. Y ap ba ou plizyè. Se ou menm ki pral chwazi, w ap wè youn ki make kreye. Donk, e telefòn mwen an espanyòl, se pou sa n ap wè tout an espanyòl. E nou pral ouvè Abre cuenta. Kounye a, lè nou fin ouvè li, kounye a n ap jwenn yon paj ki l ba nou pou nou enskri, pou nou antre tout enfòmasyon. Direksyon koreyo elektwonik, sa vle di n ap antre email nou. Se yon email ke nou itilize, yon email ki ka sèvi, paske yo pral voye mesaj pou nou. Se akoz de li pou nou fè tout sa ke nou pral fè sou kont PayPal la. Kont PayPal la se yon kont ou ka fè fasil, ou ka itilize kèlkeswa kote ou ye. Donk, m fin antre email mwen, e kounye a m ap antre non m. Sa ou ka antre vrè non, ou ka antre fo non, ou ka antre surnom, sa vle se ou menm ki konnen kisa w ap antre, men fòk nou konnen nan ki objektif n ap fè kont la. E mete Nick Nicolas, epi yo mande m, donk wi, sa, yo mande m segundo nombre, sa vle di yo mande mwen dezyèm non, m pa gen, se yon sèl non m gen, se Nicolas, epi apellido a, se li menm ki non fanmi lan. M vin mete li Nicolas. Epi yo mande m yon contraseñal, m ap antre contraseñal la. Se vre, bon, jan n ap wè a, m pa ka montre nou contraseñal la. E modpas la, sa vle di modpas la, m pa ka montre n li. E se pou sa ke mwen bare li. Wè, m fin mete l, ya. E kounye a, yo mande ke pou mwen konfime l, pou mwen mete li menm jan mwen te mete l la. Ya, kounye a m ap fè swivan. M fin peze bouton swivan, l ap mache. Se yon kont ki fèt fasil, ki kap itil nou pou nou booste paj nou, pou nou fè yon pakèt bagay. Donk, yo mande m dat de nesans mwen. Sa vle di w ap met dat de nesans ou. Sa vle di si w poko gen 18 an, l ap difisil pou kreye kont sa. Sa vle di mwen menm, mwen mete dat de nesans pa mwen. Sa vle di l ap byen fasil pou mwen fè kont lan. Epi nasyonalidad, e kòm mwen Chili, se sa k fè nou wè ke li montre Chili. Donk, nou pral chèche Ayiti. Ya, Ayiti. E yo mande avèk ki pyès ke w ap anrejistre kont lan. Bon, mwen menm mwen pa sonje nimewo idantifikasyon m Ayiti, donk m ap itilize kont kote m ap viv la. M ap met nimewo cédula mwen. E bon, jan nou wè la, m mete l. Sa vle di nou ka fè kont lan ni avèk yon telefòn, depi se smartphone yo ka fè tout bagay, pa di ou pa gen òdinatè. Kounye a yo mande m direksyon. Direksyon sa yo mande m nan se direksyon kote m ap viv la. Donk, m ap mete direksyon kote m ap viv la. Gen de enfòmasyon yo mande ki ka difisil pou ou pou konprann yo. Men, depi w swiv jan m montre n nan, n ap ka fè kont PayPal nou alèz e n ap itilize li. E wi, m mete li. Donk, Muñoz Gamelo 863. Sa vle di se kote m ap viv la. E anba yo mande m yon lòt direksyon. M pa t byen enbi de li. M pa t byen enbi de dezyèm direksyon yo mete m, yo mande m nan, sa vle di m tou mete se kòm se nan kapital la m ap viv Santiago, m mete Santiago de Chile. Se yon fason ke mwen pa wè ki lòt enfòmasyon li ye pou m pa byen konprann li. Donk, ok. M ap rekòmanse li, sa vle di li dwe monte. M pral met nimewo telefòn mwen. E m ap retounen pati kòd postal la, se sèl li menm ki gen pwoblèm la. M ap raple mwen apre pou m mete li paske mwen kwè ke m te genyen l. Ok, dja, se. Non, jiska prezan l pa bon. Ok, kounye a li bon. Jan nou wè l la, li bon. Depi w wè l pa ba w ekriti wouj la, li bon. Sa vle, kont PayPal mwen prèske fini kreye la. Dja. Si nan zòn m ap viv la, nan ki espas, nan ki depatman, si Ayiti w ye, kijan w ap fè l la, epi mande m nimewo telefòn mwen. Fò w mete yon nimewo telefòn ke w ap ka itilize. Paske w pa gen dwa mete nenpòt nimewo telefòn. Paske yo pral voye mesaj pou yo, pou yo gade èske nimewo sa, se nimewo telefòn ou li ye. E mwen koche toulède epi nou ale, n ap kontinye. Ok. Kont PayPal mwen kreye la. Donk, sa m pral fè n konprann plis de kont PayPal la. Kont PayPal la, li se yon kont ke ou ka asosye nenpòt kont avè l. Ak gras a PayPal, ou ka booste Facebook, ou ka achte sou entènèt, ou ka fè yon pakèt bagay avèk kont PayPal ou, ou ka voye kòb sou li. E menm jan ou konn wè ke moun yo ap fè live, ou konn ap bay, se konsa ou ka fè l ansanm avèk PayPal la, ou ka menm jan Cash App, PayPal, e gon pakèt ankò, Match, gon pakèt ankò ou ka itilize. E PayPal la, li pi kouran, ou tande yo plis pale de li, se sa k fè jodi a mwen fè videyo sa, jis pou m montre nou kòman nou fè kont PayPal la. Kounye a, nou prale pou nou ale pi lwen. Ok, ok. Nou klike sou PayPal la. Kòm m pa t gentan di nou, ou klike sou logo PayPal la, epi w ap antre sou kont ou. Byen fasil. Donk, wè kont mwen la, m a 0 0, paske m fenk kreye l la, m pa gen okenn kòb sou li. Men, yo ba mwen plizyè kote pou m ajoute yon kont bankyè. Yo ba mwen kote pou m ajoute yon kat de kredi. Yo ba m kote pou m ajoute yon pakèt lòt kont. Si yon moun voye yon kòb pou mwen sou PayPal la, m ka transfere kòb la soti sou PayPal pou m ale sou kont bankyè m. M ka gen yon kòb sou kont bankyè m tou, m voye sou PayPal, yon fason si m bezwen achte yon bagay, m pa gen kat de kredi, m voye kòb la sou PayPal, epi pou mwen achte sa m ap achte a. Si m ap fè yon live konsa, menm jan w tande y ap fè live, yo voye kòb la sou PayPal, m ka pran kòb sa, m voye sou kont bankyè mwen. Li fasil, tout bagay yo fasil, tout sou entènèt la, jodi a. Donk se te Nick ki t ap sèvi nou, montre nou kòman nou kreye yon kont PayPal ki fasil. Lè nou tande y ap pale de kont PayPal, pou yon moun pa di, oh, li pa kapab.